Kolonèl Rébu li menm, ou pa t patisipe nan dokiman sa a? Non, mwen pa t okouran dokiman ditou. Lè m te fèk wè li, anvan David Valette te pale de li, mwen te pran desizyon ke m p ap pale piblikman sou li. Ok. Non, non, alò, konn poukisa m di w sa? Se paske m aprann ke ou menm, Andresol, avèk ansyen sekretè deta, nou nan kabinè minis Didier Fils-Aimé, kòm nan afè sekirite menm. Ou pa nan kabinè minis lan? Non, ou gen yon ti kal nan enfòmasyon ou di, ou pa gen tout enfòmasyon. Non, ou konnen mwen menm, ou konnen m toujou byen branche. Ou branche. E sa fè m mande w si w pa nan elabore l la, wi. Non, non. E premye minis Alix Didier Fils-Aimé te fè rele m. Nou rankontre an 2 fwa. Mwen menm se yon moun ki respekte tèt mwen. Lòt moun nan se Reginald Delva. Non m te bliye a se Reginald Delva. Ou menm Andresol Reginald Delva. Roody ou konn twòp bagay wi. Hein? Ou konn twòp bagay. Enben m pa ta bezwen fè metye sa monchè. Sa m ap fè la m pa ta bezwen fè l. Mwen te ale vrèman. Men mwen menm mwen te di ke gen 2 estrikti nan tèt leta. Gon estrikti ki CPT, gen primati a. Sa fè m anpil plezi paske se pou la premyè fwa mwen avè w n ap pale nan emisyon. M pa t janm gentan gen chans pou m fè l nan Radyo Ibo. Mwen te, dènyèman m te bezwen rele w lò afè sekirite, m pa t jwenn ou. Finalman, se te ansyen senatè a ke m te pran, Youri Latortue. Men jodi an, mwen byen kontan jwenn ou paske mwen wè, yo te voye yon voice ou ban mwen, ou te envite nan Le Point nan Radyo Metropole. Mwen te wè kijan w t ap pale. E kòm mwen konnen se yon ansyen sekretè deta sekirite piblik ke ou menm ou te ye, e ke ou byen enbi de sa w ap pale yo, e yè ankò m t ap swiv ou lan tele Radyo Ginen, ki t ap pale de sekirite, e m te vle gen yon jisteman maten an nan emisyon an ansanm avè m. Sa fè m anpil plezi lefètke ou dakò pou reponn a envitasyon. M panse sa fè piblik la plezi tou. Premye kesyon m gen, premye kesyon mwen. Pa gen pwoblèm, disponib, e m ap salye ou, e ranje afè doulè a, epi n ap pale a tout moun, n ap salye tout moun. Mèsi. Ok, mèsi anpil. Premye kesyon mwen genyen pou ou, ou menm ki te sekretè deta sekirite piblik ki okipe fonksyon sa deja, ban nou yon ti di plis non. Kisa fonksyon sa gen ladan li ki fè l yon fonksyon enpòtan, pa egzanp? Bon, se yon fonksyon, alò mwen menm m te nan yon sitiyasyon espesyal. Mwen te nan kabinè prezidan Privert pou lè kesyon lye a la sekirite nasyonal. E te gen yon pwoblèm ant Ayiti e lentènasyonal. Lè prezidan Privert pran desizyon pou l fè eleksyon yo, moun entènasyonal yo di yo p ap bay 5 kòb, yo p ap patisipe. Prezidan Privert fè yon reyinyon de gouvèneman, e l reyini avèk kabinè li e nou deside fòk eleksyon yo fèt. Mentnan, kòm mwen te nan kabinè l kòm pou lè kesyon lye a la sekirite, li fè m jwenn yon mesaj ke l gen yon bagay pou l pale avè m, men l pa ka pale. Men moun ki vin di m sa, m di a m pa kab avèk yon prezidan epi l gen yon bagay pou l di m, nou ti jan malalèz pou di m li, m al jwenn li. Li di m ke moun yo pa vle pou eleksyon yo fèt, se nan pwoblèm yo bezwen mete nan peyi a, li menm l ap pran dispozisyon e reyinyon te fèt, y ap debloke 58 milyon dola fon ayisyen pou eleksyon yo kapab fèt. M sonje epòk sa. Li di mwen, pwoblèm mwen genyen, m ta renmen ke eleksyon yo fèt pou pa gen dezòd ki abitye fèt dabitid nan afè eleksyon ann Ayiti, tire toupatou, biwo vòt kraze, bilten toupatou. Èske ou t ap kapab al pran chay sekirite eleksyon yo? M di l, prezidan, se yon sòlda m ye, depi se yon misyon w ap ban mwen, e mwen prale, m ap fè l. Li di m, paske kòm mwen te minis, e ke pou l ta voye m al fè misyon sa a, se kòm sekretè deta la sekirite piblik pou m ta ale, e èske m ap dakò? M di l, se yon misyon w ap ban mwen, se pa yon djòb. Donk, m prale, efektivman, nou pran dispozisyon. E l te ban m la haute main, malgre tout pwoblèm ki te genyen, tan o nivo entènasyonal, menm nan nivo gouvènman menm, li te ban m la haute main pou m te konsevwa plan sekirite yo e li di tout moun entènasyonal yo ke l ap apwouve plan sekirite yo lè mwen menm mwen bay viza, mwen di ke plan yo kòrèk, etsetera. E se sa k te fèt, nou te planifye eleksyon an. Alò, mwen te yon sekretè deta de sikonstans. Mwen te jere de twa pwoblèm lye a fonksyonman biwo a vrèman. Paske imajine w ke m rantre le 12 out e eleksyon te gen pou fèt an novanm, desanm. Donk efektivman, nan delè trè kout la, mwen travay avèk anpil souplès, paske se yon travay ki mande anpil, anpil, anpil souplès avèk lapolis, paske lapolis la se yon enstitisyon ki reji pa lalwa, e l gen mòd fonksyonman l e kòmandan chèf la gen la haute main sou li. Donk mwen te travay avèk anpil souplès avèk DG Gédéon. Epi mwen te gen yon trè bon estrikti de ransèyman. Alò se te eleman ki te pi enpòtan, ki te plis sipòte mwen. Mwen te gen yon vizyon sou tout teritwa a avèk dè estrikti de ransèyman. Li ra pou yon reyinyon fèt sou matyè politik ki te lye a eleksyon pou m pa t okouran. E sa te pèmèt mwen Alò, teknik ke m te itilize, mwen pa t rantre bay lòd nan lakou. M pa janm fè sa. Mwen bay kòmandan kote pwoblèm yo ye a ransèyman. E se tankou mwen travay avèk nèg yo, mwen di yo, atansyon, verifye tèl bagay tèl kote. E nan 95 pousan dè ka, ransèyman m ba yo yo jis, e pwoblèm yo rezoud anvan yo vin tounen pwoblèm. Donk, se konsa m te travay, e dans le silence, men avèk yon bon structure de renseignement. E efektivman, eleksyon yo te pase trè byen. M te gen yon gwo pwoblèm ki te vin al jije devan prezidan menm, dè dispozisyon ke m te pran pou te kab sekirize eleksyon yo. E nan tèt sous, kote pwoblèm ta kab sòti, mwen te fè yon bagay ke lalwa pa ban m dwa fè non. Paske, antanke sekretè deta, m pa gen antre nan palman an. E m te ekri dè lèt dirèkteman o prezidan de la Chanm dè Depite, o prezidan di Sena, m te mande de bagay an matyè de sekirite prevantiv. Sa te bay yon ti tole, men prezidan te tranche, m te di prezidan, si mwen gen moun ki kapab opoze, ki otorite ki kapab opoze a travay mwen an, e ma démission est sur la table. Prezidan di m non, e sekretè deta, mwen ba w yon misyon, m ba w yon chaj, fè tout sa w gen pou fè. Efektivman, eleksyon yo te pase, nou pa t gen okenn pwoblèm sou tout teritwa. E se sa m te fè sèlman kòm eksperyans. E lè dosye enpòtan, pa egzanp, nou gen yon dosye ekstrèmman enpòtan kote m te fè yon etid sur la prévention, sur la sécurité routière. Paske m te prevwa, non sèlman nan ka ou kapab sou wout epi de bandi entèsepte machin ou, men ou kapab gen yon aksidan tou. Epi pa gen okenn moun ki prepare pou sa, ki fòme pou sa, e ki kapab ba w sekou. Nou te menm prevwa nan plan sa a, si yon moun pral nan lanmè, machin li pran pàn, antite ki rele Leta kapab entèvni pou pran machin nan, al fè ranje li e ba w yon lòt machin pou ale nan lanmè pou pwogram ou an pa kontrarye. Se te yon bagay ki te etidye avèk anpil liks ladan li, paske nou kwè ke premye, anfèt, se ta konsèp la, paske jeneralman lè yon aksidan fèt sou wout, se premye moun ki manyen moun nan ki ba l lavi oubyen ki gen dwa tiye l. Donk nou te estime ke nou te kab mobilize anpil jèn le long des routes nationales. Nou te fè etid la pou de Matisan a 4 Chemen e answit de Wout 9 a Sen Mak. Nou pa t ko rive nan zòn Gonayiv, Okap. Se te yon etid eksperimantal. Malerezman, lè m sòti kòm sekretè deta, prezidan Jovenel Moïse te vin pase nan eleksyon an, e yo te ranplase mwen, se m kwè se mesye Jeantel Joseph yo te voye ranplase m. E bagay la te mal pase paske m te pale a misye pou n te fè seremoni, pou n te rankontre, pou m te transmèt dosye m t ap travay sou yo, eksetera. Epi se yon jou m chita nan biwo m, m tande yo di yo vin fè enstalasyon. M di bon, kòm mwen menm m pa konn nan dezòd, m ranmase tout afè mwen, mwen eskize pou frè pèsonèl, epi m pran machin mwen, m al lakay mwen. Donk, ces dossiers n'ont jamais été transmis à l'État. Malerezman, kèlke tan aprè, eksperyans n ap viv, wout yo jisteman vin bloke e pa gen yon dispozitif ki deja etidye pou yo te kab entèvni pou rezoud pwoblèm sa. Prezidan Privè te gen anviwon prè de yon ventèn de veyikil ki te sou lakou palè a ke prezidan Martelly te kite. Li te pwomèt pou l te ban mwen pou l te kab monte yon dispozitif ki t ap pèmèt ke pa gen yon ka pou yon machin kanpe pandan 5 minit sou youn nan wout nasyonal yo pou antite ki rele Leta pa okouran e konnen kisa moun nan gen. Kounye a, nan peryòd ke ou te sekretè deta peyi a, ou t ap pale de lanmè, sa vle di donk moun te ka al nan lanmè, nou te ka sikile. Jodi a la, kontèks la totalman diferan paske se yon peyi ki okipe, tout pifò zòn nan depatman Lwès la okipe, e sekirite a vin pa menm jan paske lapolis genyen avèk plizyè gang l ap goumen an menm tan, sa ki vin fè ke nominasyon Mario Andresol lan, m wè w se youn nan moun ki aplodi l e ou panse l kapab bay rezilta asosyasyon Normil Andresol lan. Sa k fè w panse sa? Bon, paske m konnen se de moun ki gen konpetans, ki konn metye yo, ki konn sa y ap fè. E Normil Rameau se yon ofisye polis ki konn metye l, ki gen volonte pou fè travay li, epi li genyen sa yo rele yon sipò politik, yon sistèm politik ki p ap anmède l, ki p ap fè entwomisyon nan travay. Mwen konnen e youn nan sèl estrikti nou genyen ki valab, k ap fonksyone ann Ayiti an matyè de ransèyman, e mwen ajoute an kalite de ransèyman, se DCPJ. Men malerezman, yo pa ba yo ase kòb pou yo devlope tèt yo, pou yo gen plis moun, pou yo fè plis fòmasyon, pou yo kouvri teritwa a mye. Paske sa k vin rive lapolis, tout chay, tout estrikti ki ta dwe ede Leta vin tonbe sou do lapolis sèlman, san mwayen. Pa egzanp, m t ap di w, lè m sekretè deta lasekirite piblik, jiskaprezan m gen tout ajan yo la ase souvan ki ranseye m sou tout sa k ap pase sou teritwa a. Ase souvan m okouran, menm lè m pa an pòs pou m ap gen mwayen pou m ap voye mwayen ba yo. Men kisa m te fè? Mete yon sistèm kominikasyon ke lè moun nan gen yon pwoblèm. pwoblèm, li kapab jwenn mwen rapidman e m te gen yon sistèm e nan Sekreteri Deta menm ki te konekte avèk tout depatman yo e kominikasyon, enfòmasyon yo pase rapid e te gen sistèm de verifikatè denfòmasyon. DCPJ gen sistèm nan. Men li pa gen ase kòb paske sa mande anpil lajan. Sa mande itilizasyon de kominikasyon, sa mande de materyèl de kominikasyon ki kapab fè w gen enfòmasyon enstantane. Mario Andresol, Andresol te dabò yon kapitèn de lame. E mwen te, nou viv yon bon tan nan akademi militè, m te enstriktè li. Mwen konn konpetans li. E lè l vin pran chaj dè chaj li a la sekirite nasyonal, li bay rezilta ke nòmalman e pou odela, paske lè l vin kite akademi an, li fè yon pil lòt etid tou anplis. E lè l pa gen anmèdeman politik, li fè travay li kòrèkteman. E gen anpil moun, pa egzanp, ki ka pa t konprann emosyon l lè l ap fè diskou l la. E nou menm, tit militè ke nou ye, n ap viv avèk yon raj, nou gen yon blesi anndan kè nou sou sa k ap pase nan peyi a e sou sa k kapab fèt, ki te gen dwa fèt pou evite sa k ap pase. Èske yon militè fèt pou l kriye lè l wè yon sitiyasyon depase? Pa egzanp, jan bagay la depase, m sonje gen yon kòmandan nan polis la ki te kriye menm jan nan lame sa a, lame k la. M pa konn si w sonje lè kòmandan t ap fè diskou l t ap kriye a, li vin ban m yon bagay konsa de Andresol. Men militè a se yon moun li ye. Se yon moun li ye, li viv emosyon tankou tout moun. Mwen menm sa konn rive m tou nan de sitiyasyon. Mwen konn wè pa egzanp lè m ap koute diskou prezidan kolonbyen an sou Ayiti, men m kriye de raj. Se de emosyon ki lye. E mwen menm mwen se yon moun ki vekse. E m kwè se menm santiman ki abite m. Pa egzanp, sa ka, ou ka pa gen okazyon pou ta wè Rameau Normil kriye, sa ka pa rive nan sitiyasyon an piblik. Men sa rive nou souvan kòm moun, sitou nan metye nou ye a, nou konn ki sa k pou fèt, nou konn ki sa k ta dwe fèt. Epi ou wè dèfwa se yon seri de tripotaj politik ki bloke tout yon peyi, avèk ase souvan de moun ki rive nan tèt Leta a, men ki pa konnen ki jan Leta a fonksyone. E se youn nan, mwen menm, mwen si a 700 pousan ke si Rameau Normil, Mario Andresol mete tèt yo ansanm, yo pa gen vye presyon politik k ap fèt aya adya sou yo, yo gen mwayen. E pwoblèm nou gen la a, natirèlman, dans un premier temps, mwen menm pou yon estrateji pou stope mal la. Paske gen de bagay, stope yon mal k ap fèt e answit rezoud li. Paske ensekirite nou la, li gen anpil branch. E malerezman, yo mete tout chay la sou do lapolis. Gen de lòt amenajman ki pou fèt aprè Mario Andresol ki la, Rameau Normil ki la pou n kab genyen sa rele yon gonbo konplè pou kab rive rezoud pwoblèm nan paske gen de bagay lapolis ap fin korije maten an, demen maten n ap retwouve l pa a li menm ankò paske gen yon pati nan travay la ki pa releve de konpetans. Donk, j'ai la totale certitude e m di l ke si Mario Andresol e sitou pou yo rantre nan yon trankilite despri, pou yo kolabore, pou yo pa rantre nan yon relasyon de moun k ap bay lòd de chèf. Ou konprann jan nou fè chèf ann Ayiti, n ap gen rezilta. Gen de bagay ki manke toujou. E an tan opòten, kote pou m di sa, m ap di l, pou n kab gen de meyè rezilta, paske nou pa bezwen met espwa sou pèsonn k ap sot aleksteryè pou vin fè de bagay pou nou. Gen de bagay n ap bezwen k ap sot aleksteryè. Mwen si ke Rameau konnen. Mwen si ke Mario konnen, e mwen menm mwen toujou ouvè, dispoze, disponib pou m kab ede yo, paske reyisit la ap bon pou tout moun. Ban m mande w yon bagay, kòm etan done ou nan dènye bagay ki soti la a kote ke Primati te soti yon bann, yo bay Andresol yon pakèt pouvwa pa rapò, se premye fwa gen yon sekretè deta ki gen tout pouvwa sa, bon ilèvrè li pa pase, paske CPT a pa siyen l, men ou menm bagay sa a li pa di w anyen? Bon, e Lè ou an on moman difisil, ou pa vante dife anba chodyè lè se pa yon bon manje k ap kwit ladan l. Sa k te fèt la te gen anpil anomali, mwen tande plizyè moun pale sou sa, e mwen kwè anomali yo vini ase souvan de yon movèz metriz ke moun k ap travay sou dokiman yo genyen. Se menm jan lè yo te ekri dosye sou afè Konsèy Nasyonal de Sekirite a. Se sijè sa a, se yon sijè, se tankou lamedsin li ye. Tankou si pa egzanp m ta di w Roudy, tout bagay ki lye a la sekirite nasyonal ke m metrize tout se pa vrè. Gon pil branch, gon pil moun ki espesyalis nan plizyè branch. E m gen plis de 4 an m ap di sa nan peyi a, se yon sa yo rele yon estrikti teknik pou yo ta reyini pou yo kab gen sa yo rele la total ki pèmèt nan chak domèn ke gen yon travay de konplemantarite k ap fèt. Se yon travay dekip li ye. Pa egzanp, opsyon ke yo pran ann Ayiti pou rezoud pwoblèm ensekirite a p ap janm bay rezilta, kèlkeswa bon espesyalis ke w mete a. Paske il y a des chaînons, des maillons manquants. Pa egzanp, ou wè lapolis toujou soti l al fè travay. Li toujou gen bon rezilta. Men, lè l fin gen rezilta, li rantre, li gen yon konpòteman fizik Èske se sa lapolis fèt pou fè l rantre nan komisarya? Donk, demen maten l leve, pwoblèm ki te rezoud lendi maten an, madi maten l retwouve l devan menm pwoblèm nan ankò. Donk, se tankou yon moun ou bay panye al chèche dlo nan lanmè. Men, gon moun, Poukisa? Paske, si w pèmèt mwen, gen yon pil fot estriktirèl nan tèt Leta. Pa egzanp, papye ou wè ke yo te ekri ki fè pil pale anpil la, li fèt paske nòm yo pa tout etabli, ò nòm yo fèt pou etabli totalman. An matyè de sekirite oubyen de jesyon administrativ, gon bagay yo rele òganigram. Depi w parèt devan òganigram nan, ou wè tout antite, tout sèvis ki gen pou yo fonksyone, kiyès ki gen rapò orizontal, kiyès ki gen rapò vètikal. Se pa domèn kote w kab leve yon maten epi w ap envante, w ap ekri nenpòt ki bagay. Sa vle di donk si. Donk, mwen p ap tèlman pale sou dokiman ki te sòti a. Li pa pase, se yon trè bòn choz, men gen 95 pousan nan bagay ki ladan l yo ki enpòtan. Se 5 pousan ki kapab gate tout. Donk, fò n fè atansyon pou n pa jete dokiman totalman, pou n kab fè l jan l fèt pou l fèt. Sa vle di donk, si m byen konprann la, doktè, m ap di doktè, kolonèl Rébu li menm, ou pa t patisipe nan dokiman sa a? Non, mwen pa t okouran dokiman ditou. Lè m te fèk wè li, anvan David Valère te pale de li, mwen te pran desizyon ke m p ap pale piblikman sou li. Ok. Paske ou. Non, non, alò, poukisa m di w sa? Se paske m aprann ke ou menm, Andresol, avèk ansyen sekretè deta, nou nan kabinè minis Didier Fils-Aimé, kòm nan afè sekirite menm. Ou pa nan kabinè minis lan? Non, ou gen yon ti kal nan enfòmasyon ou di, ou pa gen tout enfòmasyon. Non, ou konnen mwen menm, ou konnen m toujou byen branche. Non, ou branche. E sa fè m mande w si w pa lan elabore l la, wi. Non. E premye minis Alix Didier Fils-Aimé te fè rele m. Nou rankontre an 2 fwa. Mwen menm se yon moun ki respekte tèt mwen. Lòt moun nan se Reginald Delva. Non m te bliye a se Reginald Delva. Ou menm Andresol Reginald Delva. Roody ou konn twòp bagay wi. Hein? Ou konn twòp bagay. Enben m pa ta bezwen fè metye sa monchè. Sa m ap fè la m pa ta bezwen fè l. Mwen te ale vrèman. Men mwen menm mwen te di ke gen 2 estrikti nan tèt leta. Gon estrikti ki CPT, gen primati a. Mwen te mande de rankont pou m te fè. Mwen fè yon, e m te pale avèk premye minis lan, li fè demach mwen fè premye rankont mwen te di l la, te gen yon pwomès pou n te gen yon reyinyon a nou 3, mwen menm, CPT a li menm, e mwen rete tann, m te fè rankont la le 26 novanm. Mwen rete e tann reyinyon ki te gen pou fèt la, m pa janm tande pale de reyinyon an. Aprè 15 jou, mwen fè rele premye minis lan, m al kote l, mwen di l ou wè sa m t ap di w la? Mwen pa renmen rantre nan de bagay ki pa byen defini. Mwen pito rete byen a yon moun a distans olye m al rapwoche avèk ou epi rapwoche al mete nou nan kò. Donk mwen remèsye li, mwen di l se premye fwa, se dezyèm fwa yon premye minis te rele m pou te pale afè leta avè m. Se te premye minis Jouthe, men un petit peu, peu de tan avan ke l te kite primati a, nou te pale, nou travay, nou reyini pandan 4 a 5 fwa, men nou pa t abouti a anyen. Mwen ankò ap remèsye l piblikman avèk premye minis Alix Fils-Aimé ki te rele mwen e ki te mande m pou m ba l yon kout men e gen moun ou site la efektivman se yon team ke l te vle monte. M konnen. Mwen te di l avan m rantre, M konnen. se granmoun mwen ye, avan m rantre nan yon bagay fò m konprann trè byen sa m ap fè a pou m pa fè kou manke ni pou m pa nan kont avèk moun initilman. Donk mwen m t ale kote li, m remèsye li epi dosye a rete la. E kounye a, ou toujou nan 30 janvye? Wi, byen si, wi, wi. M pa, kòm mwen pa tande w, m pa konnen non, e piblikman, ki pozisyon w nan bagay sa a? Paske bagay sa a fè skandal, ke genyen Line Baltazar ki piblikman di ke li ensere Viv Ansanm lan yon dokiman ke l voye bay caricom, e sosyete a pran l trè mal, e gen yon bann nèg k ap eseye defann tèt yo, men tout moun wè ke se yon bagay skandale. M pa tande pozisyon w sou sa non, men m ta renmen tande l la maten an. Ban m ba w eksplikasyon. Premyèman, nan 30 janvye, alò gen anpil moun ki fè m dè repwòch paske yo pa konn kijan yon militè fonksyone. Lè nou nan yon enstans de desizyon, nan yon eta majò pa egzanp, ou gen dwa wè lame pran yon desizyon. Nan eta majò a, jeneralman gen 7 moun, gen kòmandan chèf lame a, gen asistan ni, epi ou gen moun ki regle afè pèsonèl, moun ki regle afè ransèyman, moun ki regle afè antrènman operasyon, moun ki regle afè lojistik, moun ki regle afè sivilo-militè. Gen dwa gen youn nan moun yo ki pa dakò avèk yon desizyon k pral pran. Men lè reyinyon an fin fèt, desizyon an pran, tout moun oblije travay pou desizyon an aplike. Se prensip lame a. Mwen nan kolektif 30 janvye, lè pwoblèm poze le 11 mas pou y al nan monte CPT a, premyèman mwen te gen yon dezakò entim. Paske nan rezolisyon 2699 la yo te di tout moun ki pral patisipe nan bagay sa a fèt pou aksepte le principe de l'occupation du territoire national.